Kripto. Men menm m pa envesti nan kripto. Apèn si m kapab genyen petèt 0.01% nan kripto la, yon kwen. M te pèdi chans pou m te envesti nan kripto lontan, paske lè kripto te under 1000 dola, ok, under 1000 dola. Bitcoin, lè l te under 1000 dola, m te gen chans pou m te envesti ladan li. E m di w ke m pèdi 5000 dola lan Bank of Greece. Imajine w si lontan yon moun te properly train mwen, m te gen yon sòt de foresight, m te konnen kripto ta pral rive nan nivo l rive a. 5000 dola sa, si m te achte 5 Bitcoin at that time, lè sa kripto te lan 800 dola. A lepòk m ap pale w la, monchè, kounye a la, m t ap gen over half a million dollar worth of crypto. M t ap gen 5 Bitcoin ki ta pral, paske kripto recently la te rive lan 100 000 dola. T ap depase. Li t ap pran jarèt. So, imajine w si m te envesti a lepòk, 5 an de sa, m t ap gentan gen 500 000 dola, and up jiska 1 milyon dola lan kripto. Men m te pè kripto a, m pa t konnen l trè byen, pa gen moun ki esplike mwen li, so therefore, m te pè envesti ladan li. Men menm se ti bagay penny stock ke m t ap envesti, ti bagay 1 santim, 2 santim, 3 santim, 4 santim. Ou konprann, m panse an timoun, ti malere. Paske m rantre nan stock la, epi m pè fè investment, epi tou, ou pa ka al envesti nan stock market la san ke w pa fè research. Menm lè ke m ta rele w m di n, guys, envesti nan tèl konpayi, epi konpayi a bay, it is your responsibility pou fè research. Si w pa fè research ou menm, w al envesti kòb la, ou sipoze kapab li de konpayi an, ou sipoze konnen trend yo. E petèt rezon sa, mwen envesti lan M1, m envesti lan Robinhood, paske menm lè m ladan li, epi gen yon lòt konpayi ki rele Alpha, Seek Alpha, sa vle di ke si m envesti lan konpayi an, mwen bezwen konnen what's going on. Ki new trend, ki policy ke nèg ki nan konpayi yo ap vini avè yo. Paske youn nan bagay ki m renmen lan investment, investment lan vin rann mwen pli aware sa k ap pase lan monn nan. Paske ou pa ka yon envestè ou pa konn sa k ap pase lan monn nan. M pa di m ke m se yon nèg ki trè savvy. Men pa gen yon sijè ke ou ta pote ban mwen la, ke l te finans, ke l te politik, ke m pa genyen menm yon ti motion de li. M gen dwa pa trè enbi de sa k ap pase a. Men mwen gen yon ti notion de li paske se chak jou ke m li. Konprann? Mwen li Seek Alpha, depi konpayi ke m envesti yo, m li de yo. Epi New York Times, mwen gen subscription avè li, menm headline yo m gade, epi si ke topic la enteresan, m li more in detail, si pa enteresan, at least m konnen sa k genyen. Paske lè w ap viv Ozetazini, ou gen yon level of education, lè w genyen li, ou sipoze anrichi edikasyon sa. Ou sipoze, comment dirais-je, konn sa k ap fèt. Paske news yo tèlman ap vini fas ou, ou dwe konnen sa k ap fèt. Paske si m ap pale yon moun, mwen di konsa, BRICS. Si w se yon moun ki aware, kankou ou konn sa k ap fèt la, depi m di w BRICS, ou dwe konnen ke m ap pale w de lòt monetary system ke nèg yo ap chache kreye, ki sa fè ke l pote non BRICS sa. E di ke BRICS se BRICS. Se Brezil, Russia, India, China, avèk South Africa. Se 5 peyi sa ki te fòme BRICS. So, si m pale m di w BRICS, se 5 peyi sa yo, epi kounye a la, nèg yo vin gen anpil lòt moun ki rantre lan sistèm BRICS la. So, sistèm BRICS la, se paske nèg yo, le fèt ke tèlman t ap jwenn sanksyon, Etazini se konsa avèk dola, paske dola se te li ki te form of exchange atravè le monde. So, nèg yo pa vle retonbe lan menm sistèm sa ankò ke pou Ameriken ap di yo ki sa pou yo fè. Toutan se mete yon sanksyon, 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 sanksyon. So, poutèt sa ke nèg yo kreye BRICS la. E jan ke nèg yo fè li, yo poko gon yon monè ki reyèlman ofisyèl nan mitan yo, non. But nèg yo just itilize local currency yo. Kankou ke China gen dwa itilize lajan lan yen nan pou l achte lan men Russia, epi Russia gen dwa itilize ruble li a pou l achte lan men bagay. Se konsa nèg yo itilize pou yo bypass dola ameriken an. Sa se BRICS, e ki vin bay yon pil pwoblèm nan mache a. Sa vle di ke dola ameriken an kòmanse ap pran tap sou do men. Sa vle di ke li pa vin tounen yon lajan ki reyèlman strong. Epi on top avèk sa ke prezidan nou ap fè a, ki fè ke anpil moun ap retire kò yo ladan li. Epi petèt gen de polisi ke prezidan vin avè l tou ki ridiculous. Kounye a w ap tande Jamaica, gen Belize, gen Barbados. Dènyèman la m ap gade Prime Minister Barbados sa k ap pale. An pran Belize, Jamaica, wè ke prezidan Trump pase yon inisiyativ. Li fè moun sa yo konnen le fèt ke yo genyen doktè kiben, nès kiben ki vini nan peyi sa ki pou bay èd, ke te konn rantre an Ayiti tou, e nèg sa yo ale atravè le mond pou yo bay èd. Kiba voye moun atravè le mond, doktè yo, pase pwogram medikal la trè fò Kiba, anpil moun al lòtbò al etidye, but yo voye moun deyò tou al bay èd. E ke prezidan pase on ultimatum, li fè nèg yo konnen, si l ap pran sèvis nan men nèg kiben sa yo, l ap cancel viza tout politisyen ki nan peyi a. Ke l te Jamaica, ke l te Barbados. So, m t ap gade Prime Minister Barbados la ki fè yon speech, ki di misye ke se ridiculous. A se moun sa yo la, yo vin pote èd. So, definitivman, yo gen anpil moun nan peyi a k bezwen èd la. So, pou yon viza, yo pa may, so yo mèt pèdi viza, so definitivman, yo ap kenbe sa. So, sa vin mete ke peyi a United States lan yon fason de weakness. E kounye a tout moun wè anba nou. Tout moun wè anba nou. Plus avèk gè ant Ukraine avèk Russia, konprann, wè ke NATO t ap sipòte Ukraine, konprann, bagay sa yo menm ki vin rann ke yo bay Russia sanksyon, Russia, byen ke l gen sanksyon sou tèt li, Russia ap still strive, ap bagay. So ki vin rann ke anpil moun kòmanse wè, yo di, wow. Jan ke lontan, 5 an, m ap di 5 an, 10 an de sa, jan ke United States se te yon peyi ki te, lè l pale, tout moun tranble, men kounye a sanble ke moun prèske poko menm okipe peyi a la. Epi an tan la, lefèt ke prezidan ap fè yon policy, wè ke l ap isole tèt li avèk tout lòt moun yo, then sa vle di ke nou menm nan, nou pral vini twouve nan yon mwayen ke avèk dola nou an, kounye a ou gon paspò la lontan, jan ke lè w te gon paspò ameriken nan men w, ou te ka ouvè kò w al nan nenpòt peyi, kounye a la gen enpresyon ke ou oblije on edge, konprann? Lè w vwayaje avèk paspò ameriken w, konprann? Sa vle di ke ou pa konnen egzakteman kijan. Kounye a lontan gen de peyi ou pa t menm bezwen viza pou w te rantre, kounye a nèg yo oblije yo enpoze viza. EU kòmanse mande w kounye a avan w vini fò w fè e-visa, fò w ale. Kounye a Meksik, kounye a ap chaje pou viza pou rantre lakay li. Meksik, ou te ka rantre konsa la. Meksik kòmanse mete li. Paske nèg yo kòmanse fè resipwosite. Paske jan ke nou aji avè yo, e konsa ke nèg yo ap aji. Tarif la menm nan tèt chaje. Imajine w, Kanada ap met tarif sou nou. Tarif la menm ap rive jiska, m ap tande dènyèman la, 200% tarif sou yon pwodui. Sa se anraje nèt. So, ou mande egzakteman nou menm ki nan mitan, ki kote nou pral kanpe? Imajine w, w ap viv, djòb nou se leve w al travay, ou vin lakay ou fè ti investment ou, epi w ap gade pou wè ke gen de moun ki nan pouvwa, k ap fè tole avèk lòt peyi, e ke ou menm nan ou pa konn kote kòb ou ye, ou pa konnen kijan pou envesti, ou pa konn kisa pou fè, ou pa konnen ki kòb ye. Dènyèman la, m ap gade de twa enfliyansè nan TikTok, k ap di, ah, yo menm nan yo pral kòmanse chache genyen kèk currency lòt peyi. Sa vle di ke yon moun, si w se yon moun ki renmen vwayaje, premye bagay ke m ap di nou, si se Ayisyen ou ye, ou se citizen ameriken, ou gon paspò ameriken nan men w, premye bagay ke m ap di nou, make sure ke si w citizen, make sure ke w gon paspò ameriken nan men w. Si se Ayisyen ou ye, make sure ke paspò current tou. Ok, guys? Sa vle di ke pa kite yon ane pase pou n pa fè yon ti trip. Ale nan Caribbean nan, al vizite, al chache lòt kote. Paske m garanti nou, United States will not be the last frontier, guys. Paske m pa di w ke peyi ap tonbe, non, paske United States ap still strong. Men, ap gen lòt peyi k ap ba li bèl, bèl, bèl konpetisyon. China, gen Taiwan, gen China, gen Thailand, gen tout kote sa yo, nou ka kòmanse venture, ale nan ti peyi sa yo. E matter of fact, si w konn pale anglè trè byen, li lè li tan kounye a la pou pick up yon lòt language. Si ou panse ke w vle al Thailand, kòmanse chache de twa ti son kòman pou di bonjou, bonswa, de twa ti mo basic lè w rive nan peyi sa yo pou kapab interact. Byen ke ou ka itilize Google Translate, gen anpil device kounye a ki ka pèmèt ou pale avèk lòk yo, men toujou bon. Si se Spanish lan ki enterese w, kòmanse konn de twa mo Spanish. Si se Russian lan ki enterese w, konn de twa mo Russia, epi kòmanse vwayaje al nan peyi sa yo pou kòmanse ranje kabann ou. Men menm mwen believe lan ranje kabann. Men menm la, mwen Ozetazini la, mwen ke jan bagay yo ap vire la, kounye a se chache m ap chache, pa pou di exit peyi a, non. M ap kòmanse chache yon lòt ti altènativ nan lòt peyi, an ka ke si ke bagay yo vin tonbe ki vin rèd. So, at least ke m konnen ke m ka al nan lòt peyi, m al pran yon souf. M ap priye Bondye ke pou Ayiti ban nou souf la. Men menm se Ayiti m ta renmen tounen. M ta renmen tounen nan peyi mwen, al nan pwovens lan, al interact, al edike moun, paske m gon bèl konesans nan tèt mwen, espesyalman nan tèm finans, bagay sa yo, epi m gon network ke m vle etabli. So, m ta renmen retounen nan peyi mwen, m al degaje mwen. But yet,